Bondye beni nou. Mwen te rankontre avèk yon moun ki te renmen m. Moun nan, li pa t konn afè flè, li pa t konn afè kat, li pa t konn bagay sa ditou. Men, li gen love. Nan tèt pa l, li di, tan pou m al achte flè a, pito m ba moun nan lajan. E mwen menm, mwen fin gate avèk flè deja, avèk kat, avèk tout bèl bagay lanmou. M pa di l anyen. So, chak swa m vin, chak swa nou, chak kou nou fin fè yon bon moman, m leve nan landemen, se m achte flè, m voye ba li. M achte kat, m mete kat pou li, m al lakay li, m mete kat sou kabann li, m mete kat. Chak sa li fin fè, mwen ba l yon kat oubyen mwen voye flè ba li. Epi m ap sonje, se te yon Sen Valanten, epi m konnen moun Ayiti toujou ap di gason pa, yo pa ba gason flè, m pa okipe. Mwen achte yon flè depi isit, mwen peye l isit, epi mwen voye l pou yo delivre l ba li Dèlma. Epi lè l rive nan travay li, moun nan yo di l konsa, fi sa k voye flè a ba ou, li isit oubyen li Ozetazini? Li di Ozetazini. Li di, oh, ok, paske m konnen fanm isit pa konn ba gason flè. E li di m sa. Epi li di m konsa, lè fini, yo toujou di gason pa bezwen flè. Li di mwen menm kote m soti avèk fi sa, mwen konn flè. Moun sa te tèlman vin konn flè, kounye a chak swa, chak moman li rete, l ap voye flè ban mwen. Mwen, m te pran san m pou m te esplike l sa. Mwen di l konsa, lè w ba flè, lè w ba moun nan flè a, ou eksprime l sa ki nan san w. Sa pou ta di a, ou pa di l, flè a di l. E pa kesyon, m sonje, m tande pastè Esaü t ap di ki jan de flè. Lè w renmen avèk fi a, li gen dwa ap pale avèk ou, li gen dwa di w konsa, m renmen tèl non flè, tèl non flè. Ou gen dwa pa jwenn li, oubyen li gen dwa pli chè lè w al fè order a. So, ou gen dwa pa ka achte l. Mwen menm, m gen dwa pase yon kote, epi m wè yon bèl flè blatchou ki byen woz, byen ouvè, epi m pran li, m mete l dèyè do m, oubyen m pran 3, 4, 5, 6, mwen fè l fè yon bouke, epi m pote l ba li. M gen dwa achte po a, epi m pran tout flè avèk tout branch yo, epi mwen pote l ba li. Bon, m ap gade pou m wè kòman lè m mete flè sa bò tèt mwen, flè blatchou sa, mwen, lè m te pran youn, m mete bò tèt mwen, pou wè kòman li bèl. Si yon moun pran sa, ou fè l fè yon bouke, ou ba yon fi, fi a ap renmen l. Fi a ap renmen l. Lè fini, gen de gason ki pa konn sa, men depi fi a konnen menm, fi a, ou menm pou entwodui mennaj ou byen fiyanse w. Paske gen gason ki pa konnen l, gen fi tou ki pa konnen l. Youn ap ranje avèk lòt. Li pa bon pou kòmsi pou konnen l, pou di w ap vag li. Gen moun ki pa konn vle pou aprann yo. Men gen moun ki vle, ki prè, ki di, ok, m ap aprann paske mwen pa t konnen, oubyen avèk moun ke m te avan, moun nan pa t montre m, m ap aprann. Ok? M ap tounen pou nou, wi. Sè Kettia, Bondye beni w, mwen kontan pou m tande w wi aswè a, m ap pran nòt wi la, m ap pran nòt e m ap vrèman, m kopye, wè m tèlman ap kopye, m ap pran nòt, m ap kopye la. Sè Kettia, ban m di w, èske yon gason, si tout fwa li pa reponn, alò, si yon gason pa reponn avèk tout bezwen sa yo, sa w pale yo la, tout pwen sa w touche, paske 1 è de tan, 2 è de tan ensifizan. Èske w panse ke si yon gason pa reponn ak tout sa, tout kritè sa yo, èske li ta dwe, èske fi a ta dwe kontinye oubyen pa? Paske lè gason pa konn abiye, li pa pran swen madanm nan byen, li pa reponn avèk bezwen, èske fi sa ta dwe kontinye nan relasyon? Se dènye kesyon m, pi aprè sa m va fè plas pou tout lòt moun ki gen kesyon pou aswè a. Bondye beni w sister chérie, nan yon relasyon nou pa ka egoyis, se e pa satisfè tèt ou epi tou lòt moun nan ap soufri. Depi se sa, pa gen relasyon. Ou ede moun nan avanse, moun nan ede w avanse. Depi w ede l avanse, epi tout bagay ap nan liy yo, tout bagay ap nan tras yo, epi tout bagay ap oke. Nou di yon gran mèsi ak sè Kettia pou jan l entèveni aswè a. Sa vrèman fè m plezi. fè kè m kontan aswè paske m vrèman pran nòt. Li deja fè 9 è avèk 35 bòn minit nan tout estidyo Depi Pòtoprens Ayiti. Nou fè plas avèk kenpòt moun ki gen kesyon. Kounye a nou fè plas avèk kesyon yo, nou konnen gen moun ki branche la. Ou menm ki gen kesyon, nou fè plas avèk kesyon yo. Silvouplè, pandan n ap pral poze sè Ketha kesyon yo, silvouplè, gen kesyon ki trè pèsonèl, ok? Kesyon prive pa ladan, ok? Si gen yon poze yon kesyon ki prive, sou vi prive moun nan, m garanti w m ap elimine kesyon sa a, ok? Alò, n ap Kesyon yo ap baze sou sa Sè Ketha sot pataje avèk nou aswè a, ok. Nou di mèsi e nou fè plas avèk tout moun ki gen kesyon yo. Ekri kesyon yo oubyen, ok, alò ou ka ekri yo, ou ka note, voye yo pa yon voice, di ke men poze kesyon avèk Sè Ketha kounya la a, li menm pèsonèlman l ap reponn. A li deja fè 9 è 35, a 10 è won nou dwe fini, nou malerezman nou pa gen Sè Venise avèk nou, nou ta sipoze gen Sè Venise nan inè de tan, men malerezman Sè Venise pa avèk nou, nou gen Sè Ketha avèk nou aswè a kòm entèvenan espesyal. Nou fè plas avèk kesyon yo kounya. Sista cheri se sè Flore m tande yo m konprann yo men banm fon apiye sou fwaye an tou paske mwen konnen ke m konnen gon gason nan gwoup la lè wap pale ansanm avèl lè wap ancheril lè wap pale avèl li komsi pou mwen menm m pa konnen lè lap pale oswa w ta vle pale ansanm avèl oswa w ta vle e Ou di cheri tèl bagay, li pa dakò. M ta renmen konnen èske dèske moun nan poko marye ki fè w pa ka chouchoute moun nan, se kòmsi se sanntifye n ap sanntifye? Paske pou mwen menm, lè w wè moun nan, fò w toujou moutre moun nan ke w prezans li enpòtan, chouchoute l, rele l bebe, di l tout mo. Li menm li difisil pou mo sa yo soti nan bouch li. M pa konnen se paske pou l pa peche, bagay sa yo, men m konnen fwaye a se depi nan renmen sa fonde. Groupe Sentinelle de la prière Bondye beni nou gras kouvri nou. Bon petèt se kapab pou la premyè fwa ke nap tande vwa sa, mwen mwen se frè Jean Marie, mwen se bòfrè sè Kettia. Men pandan se tan ke nap fè, m di donk emisyon an oubyen etid nan kèlkonk, m te la o aza epi map tande ansanm avèk li epi m jis tande yon kesyon. Epi sa pòte m a lespri m di pou m bay yon ide sou sa. Jis, m t ap tande sèvant lan ki t ap pale a, mwen menm antanke yon gason, yon moun k ap fè efò pou sèvi Bondye, mwen konsèy ke m ka pote pou non sèlman gason sa, si l sou gwoup la, oubyen pou ou menm sèvant lan ki poze kesyon an, se ke Bondye mande pou nou renmen moun ki bò kote nou an menm jan avèk pwòp tèt pa nou. Sa vle di ke si moun nan se mennaj ou li ye, li aple a vin mari w demen si Dye ve. Sa ta vle di ke nan relasyon an, fòk ti jès damou sa yo, ti mo damou sa yo, si lè moun nan, lè l t ap koze avè w, fò l te di w cheri, mon amour, mon cœur, tout bagay sa yo. Nan renmen an, fòk genyen yo, Fòk gentan gen afilyasyon sa nan relasyon an pou lè nou marye, pou non sèlman ke l kapab kenbe plis, men se pa yon bagay ki pral kòmanse. Se sa k fè nan yon relasyon avan le maryaj, gen renmen, gen fiyansaj. Sa ta vle di ke se sa mwen menm mwen konprann. M p ap pale dans le sens humain, men dans le sens biblique. Bondye, ki sa l di? Li tèlman renmen nou, li voye pitit li a vin mouri. Men lè l voye pitit li a vin mouri, avan pitit li a vin mouri a, gon pwosès. Pitit la pase de yon etap pou rive nan yon etap. Se menm jan, avan nou marye, n ap pase de yon lòt etap pou yon lòt etap. Sa se konsa m konprann li, sa vle di ke ou menm bò kote pòt ou sèvant, si sa son, nou tout nou fèk avèk defo pa nou, si sa son defo bò kote pa l, mwen menm kòm gason k ap pale la, m gen defo pa m, m kapab priye Bondye pou li, e Bondye li menm kapab eklèsi nou an se sans. Se sa m panse. Ke Bondye beni nou. Bon, nou tounen ankò, nou gon ti chans, e nou pa si tèlman twò bizi, e nou retounen ankò. E m ta renmen poze yon kesyon, tankou jan sè Christiane ap di an, e pafwa, e gason yo ta sipoze pote ti flè pou madanm yo, e mete, men fè yon ti kapris, mete yon ti flè dèyè do yo. E èske, m ta renmen poze yon kesyon, èske se tout fi ki renmen flè? Èske se tout fi ki renmen flè pou mari l pot pou li? Bondye beni w sè Venise, gras Bondye kouvri w, nou salye w trè trè fò dans le nom précieux de Jésus. E nou bay Bondye glwa tou pou sa li ye, pou tout sa l ap kontinye fè. Bon, pou mwen menm, menm jan w di an, se pa tout fi ki renmen flè. Men, jès la li konte. Gen anpil fi ki pa renmen flè, se selon konpòtman yo, kote yo sòti a, jan yo leve a, yo pa konnen l, yo tou rete nan menm bagay la. Men, gen de kote ou vin rive, ou vin ap viv, ou menm gason, ou menm fi a, gen de bagay fò w kòmanse renmen yo, aprann yo. Paske gen de abitid, si w kite moun nan rete avè l, lè w vin granmoun ou menm ou ta renmen genyen l, ou ta renmen pou mari w pote yon ti flè pou ou, l p ap pote l. Eso, eso, ya silencio. E ou p ap kapab. Mwen menm, si m ta di m pa renmen lè mari m pote flè pou mwen, se pi move bagay, paske m renmen sa. Menm yon sirèt mari m pote pou mwen, kè m kontan. Ebyen, mesye yo, ni medam yo tou, fò nou renmen lè mari nou pote ti kado pou nou. Bay mari nou abitid pou l toujou pote pou nou. Se pa annik rete nan kay la kwit grenn diri a epi tou manje. Depi l fin manje dja se fini. Paske nan yon fwaye, sipoze gen tout sa yo. Paske depi pa genyen yo, fwaye a mouri. Fwaye a mouri. Sè Ketia, m pa vrèman kòmsi satisfè de repons lan, paske pou flè, e mwen menm m pa renmen flè. E pou m di, e patnè m, men kisa m renmen, sa pa fèt, sa pa bon ditou. Li pa bon nan yon relasyon pou w ap di mari w men kisa w renmen. Si m di mari m m renmen pafen, tanzantan depi l pase bò yon machann pafen, l ap pot pafen. Depi m di l m renmen flè, chak jou l ap pot flè. Men si m di mari m creative, figure out, chèche konnen pou kont ou. Si l chèche konnen, nenpòt sa l pote an, you will, w ap kontan avèk li. Li chèche konnen pou kont pa l, li figure it out pou kont li. E la, li menm pou kont li, de jou an jou l ap konnen, san ke e pa ou k di l. Paske nou menm fi, nou pa renmen ke pou n ap gen flè chak jou, chak jou. Depi moun nan pase, moun nan pot flè, pot flè pou nou. De si se yon bagay nou, piske nou te gentan di l men kisa nou renmen, tanzantan moun sa, se sa l ap pot pou ou. Men si se li menm ki kreyatif, li kreye bagay li pou kont li, li fè yon jès pou kont li, san atann ou pa t konnen. Tankou mwen menm, m renmen rezen, m renmen rezen avèk frèz. San atann, l annik pase nan yon shop, epi l ale l achte yon rezen. I say, oh baby, why? I'm so, jou sa m kontan, paske se sa m renmen. Men m pa di l kisa m renmen, li fè, li find out pou kont li. Li la chèche konnen pou kont li. Li kreye. Lè se gason an kreye l pi bon. E Sè Venise, Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Bon, m pa kont ou, petèt ou ka pa satisfè. Bon, m pa di yon fi ou dwe di mari w kisa w renmen. Kisa w renmen, ni kisa w pa renmen. Mwen menm, m konn di mari m. Mari m konn ap, monchè, kisa w renmen menm? M di l wi, m renmen tèl bagay. Li vin avè l yon premye fwa. Aprè lè l tounen, l tounen avèk yon lòt ki pi bon. Li tounen avèk yon lòt ki pi bon ankò. Kounye a l vin konprann. Men, ou ka pa renmen flè, m pa kont ou paske ou pa renmen flè. Mwen menm m pa ou menm, ou pa mwen menm. Sa vle di tout moun gon bagay yo renmen. M pa kont ou si w pa renmen flè. M pa kont ou tou si ou pa di mari w si w renmen yon bagay. M pa kont sa, sèvant. Okontrè, m felisite w paske ou di sa w renmen a sa w pa renmen epitou ou bay yon konsèy, ou ede chak moun avanse nan yon bagay ke yo pa konnen. oubyen ke yo pa konprann.